E answit, mwen akonpaye de de pèsonalite, nou genyen kaptenn ki ap gide gwoup Samaritan First la, ki se Brother Jose, le frère Jose, e George, ebyen, li la, li vle adrese nou kèlke mo, e kèlke mo tousuit, e answit n ap kontinye avèk Doktè Maxo, ki la ke Viyamo ansanm avèk nou. N ap di de mo, n ap di kèlke mo, wi. My name is George Cowflesh, one of the captains at Samaritan's Purse. We're very happy to be here today to help out the people of Haiti. We're very sorry for your loss here, and we come in the name of Jesus to help bring the word of the Lord and to help support the crisis that's going on. We've got about 30,000, 30 tons of humanitarian aid supplies today, mostly being tents, shelter tarp, and other miscellaneous items on the airplane. And we're very happy to be here to help you. Yeah, donk mwen se Kaptenn George, mwen te vin akonpaye delegasyon sa ki soti Ozetazini pou nou kapab vin ede popilasyon ayisyèn nan ki nan soufrans. E nou anviwon sèvi plis de 30 000 moun deja, nou n ap bay sèvis e nou kwè ke n ap kontinye sèvi yo e n ap fè travay ke Bondye mande pou nou fè a. Donk ke Bondye beni nou, ke Bondye akonpaye pèp ayisyen. Sorry, what do you want me to answer? Yes, so then I just traduce that you come to say. I'm sorry. Yeah, I just traduce, interpret when you come to say. In Creole. Okay. Yes. Thank you. There was something. Thank you. You are welcome.